papa. Sa w di m la? Oh, ah, monchè, sa m bon menn, bon bagay. Antouka, w byen pase. Sa k pase menn, ou te gentan bon sou fanm nan menn ki fè l ba w bil la menn, ou gentan bay vag la menn. M oblije mawon monchè, on vye fanm mouda kwochi menn. Oh, gade, gade, ou te, depi lè w te pale m de li a. Rete misye frape m menn. Eskize baz la, m nan telefòn, m nan telefòn. Ou nan telefòn k avè m wi moun ap pase, ou pa gade sa moun ap fè. Monchè, ou ka eseye konprann sa, men m nan telefòn papi. Silans, silans. Misye gentan, ey. Se Ayisyen nou ye, Ayisyen, Poukisa tout bagay sa yo la? Ou genlè pa konn kiyès m ye, ou genlè pa konn kisa m ka fè, ou genlè pa konn kote m soti. Ou pa ka eseye konprann e pa espre m fè? Mesye, fòk nou antann nou, fòk nou antann nou, mesye. Kite m pale a misye, non, kite m pale a misye, Ah, monchè, fòk nou antann nou. Fòk nou antann nou. Non, mwen m ale, m te pale w, baz. A pa kouri menn. Non, avanse la, avanse. Non, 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 m pa pou serye, non. Non, men m tande w t ap pale. Kiyès ou ye? M se yon moun ki malad, wi. Ou se yon moun ki malad? Wi. Ki bò w soti? Lopital. Gad yon kaka. Kisa w ka fè? M ka endispoze. Ah, m panse w pa eseye lanmèd monchè. Mesye! Nan pran pòz bandi m gad kòman m manke mouri la mesye. Bon, m anmède kò m ankò papa.